Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la Zen Enfo. Zen Enfo antre lakay ou ak yon nouvo videyo pou ou maten an kote li pral moutre w anpil bèl bagay ki andan videyo sa. M ap envite w, ou menm ki poko abòne ak chanèl Zen Enfo a, abòne kounya. Si w pa konn kòman pou fè l, w ap ale, w ap kote, w ap wè kote ki make souskleve a, w ap klike sou li. Enben, w ap klike sou li, w ap peze ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. A chak fwa nou lage yon videyo, w ap kapab gen chans pou w patisipe nan videyo a. Ou menm ki gen yon fanmi w, zanmi w, yon akolit ou, pran videyo sa, pataje l, voye l ba li, lage l nan tout gwoup Facebook, tout gwoup WhatsApp, enben pou l kapab jwenn videyo yo chak fwa nou lage yo. Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la Zen Enfo. Zen Enfo antre lakay ou ak yon nouvo videyo pou ou. Kote li anndan mestik avè w, li nan tapachula. Kote yon gwoup ayisyen mete tèt yo ansanm pou yo sèvi yon gwoup blan meriken latin. Enben, gwoup blan meriken latin sa yo te nan nesesite yo pa t kapab manje. Enben, yon gwoup ayisyen, malgre yo te nan nesesite, yo te mete tèt yo ansanm pou yo te ede blan meriken latin sa yo. Enben, pran ti chèz ou, chita pou w gade, pou w wè, e w ap kite yon kòmant, kite yon kòmant, kite yon like sou videyo a. W ap gade, w ap wè kòman blan yo pran liy yo byen serye pou yo al manje avèk Ayisyen yo. Enben, Ayisyen sa yo te deside mete tèt yo ansanm, yo te kontize malgre yo pa t gen lajan, men pou yo te ede gwoup moun sa yo. M rete kwè se yon gran inistratif pou Ayisyen sa yo te panse konsa mèzamou. Nou pa t mande m koze, enben pran ti chèz ou chita nou pral koze. Byenveni yon lòt fwa sou chanèl paw la, Zen Enfo. Zen Enfo pote tout enfo a pou ou, li la pou l enfòme w, e kèlkeswa kote bagay la ye, pou l pote l pou ou mèzamou. E jodi an se 10 fevriye kote gwoup ayisyen sa yo te deside mete tèt yo ansanm pou yo te sèvi yon gwoup blan meriken latin. Ebyen se konsa yo te ap bay gwoup blan sa yo manje, ebyen an nou rete gade pou nou wè kòman moun yo te rete pou yo te ale pran manje nan men Ayisyen yo mezanmi. Gen anpil moun ki ap fè anpil kòmant, k ap di konsa Ayisyen pa konn viv. Non, Ayisyen konn viv, se sikonstans Ayisyen ki fè w pa wè valè Ayisyen. Ayisyen se yon bon nasyon ki mete tèt yo ansanm pou yo viv, men sa k fè ou pa wè sa paske yo pa gen reprezantan. Koz sikonstans lavi yo gaye nan tout kote. Ou vin pa konnen Ayisyen ki konn viv avèk Ayisyen ki pa konn viv timoun. Ann ale pataje videyo sa lage l nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, tout kote w ap pou w ka envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl ki se Zen Enfo. Zen Enfo la pou l pote tout enfo yo pou ou. Kèlkeswa nan andwa ou ye, w ap kapab jwenn chans pou w patisipe nan pwogram Zen Enfo a. Zen Enfo ap vini ak anpil bèl bagay pou ou timoun. Rete branche, rete sou liy lan. Zen Enfo ap pote enfo pou ou timoun. Nou ap swiv avè m, n ap gade pou n wè kòman san fatig, san tèt chaje, gwo chodyè diri. E se pa sèl diri senpman, gen anpil sòs ki t ap bay tout timoun. Gwo sòs poul, byen serye, byen gou timoun. Nou konn kòman Ayisyen konn fè manje timoun. Rete branche timoun, rete branche, rete branche timoun, rete branche sou chanèl Paw la Zen Enfo. Pote dè zenfo pou ou timoun.